Artemis 2, non sa a l reprezante plis pa yon misyon, ou konnen. Se yon vwayaj ki pral teste tout sa nou konnen sou eksplorasyon espasyal. Alò, ann nou plonje ansanm pou nou dekouvri chak ti detay nan gwo avanti sa. Wi, ou tande sa byen, sa fè plis pase yon demi syèk. Imajine w, depi dènye fwa yon moun te vwayaje pre lalin nan. Misyon sa a, se premye fwa depi epòk Apollo a yon ekipaj ap fè vwayaj sa a. Sa vle di, se yon moman istorik pou yon nouvo jenerasyon. Bon, se kesyon sa menm nou pral reponn la. Vwayaj la vrèman long, li gen anpil risk, epi chak etap mande yon presizyon ou pa ka imajine. Ann dekouvri plan vòl la ansanm. E men li, veso espasyal Orion 1. Pou kat astwonòt sa yo, machin sa se tout bagay. Se kay yo, se biwo yo, se kannòt sovtaj yo pou tout vwayaj la. Li fèt pou yon sèl rezon, pouse limanite pli lwen pase kote nou te janm ale. Gade imaj sa a. Li montre tout wout la, depi lè fize a kite Latè a jis lè li tounen. Chak liy, chak ti pwen reprezante yon manèv ki enpòtan anpil. Ann nou suiv chemen sa a etap pa etap. Oke, premye gwo defi a se pou chape anba fòs gravite Latè a. Sa a se pa yon jwèt, non. Sa mande yon fòs ak yon presizyon ki pa nòmal. Tout bagay sa yo rive nan kèk minit sèlman. Dekolaj la degaje yon fòs ou pa ka imajine, pouse pa fize ki pi pwisan ki janm egziste a. Epi pandan l ap monte a, li kòmanse lage mòso li pa bezwen ankò yo pou l ka vin pi leje epi pou l ka kontinye akselere. Ou konnen, anpil moun panse fize a jis vole tou dwat al sou lalin nan. Men non, se pa konsa ditou. Avan l fè gwo vwayaj la, fòk li tounen yon satelit pou Latè avan. Li antre nan yon òbit ki an sekirite, kote ekip la ka verifye tout ti detay avan yo ale pou bon. Alò, pandan prèske yon jounen antye, ekipaj la ak sant kontwòl la ap fè yon pil tès. Yo limen motè yo plizyè fwa pou yo ajiste òbit la. Yo asire yo tout sistèm ap mache pafè. Sipò lavi, navigasyon, tout bagay. Se dènye chans yo genyen pou yo tcheke tout bagay avan gran depa a. Oke, kounye a ke tout bagay fin pare, li lè pou nou antre nan dezyèm faz misyon an, vwayaj ki pral dire plizyè jou a, pou kite Latè epi pou rive toupre Lalin nan. Panse ak sa tankou se yon fistibal. Se moman egzak kote yo laje wòch la. Gwo pouse motè sa a dwe fèt nan bon moman, ak bon fòs la, pou voye Orion sou bon chemen. Si yo rate manèv sa a, misyon an fini la. 4 jou, se tan vwayaj sa a pral pran pou Orion rive toupre Lalin nan. Pandan 4 jou sa yo, ekipaj la pral vrèman lwen lakay yo, nan fènwa lespas la, ap gade Latè vin tounen on ti boul ble, piti, piti. Men rezon ki fè yo fè tout vwayaj sa a. Orion p ap ateri, men li pral pase trè trè prè Lalin nan. Pi prè pase nenpòt moun te ye depi epòk Apollo. Yo pral wè fas kache Lalin nan ak pwòp je pa yo. Se yon privilèj sèlman kèk grenn moun nan listwa te janm gen. Bon, pandan astwonòt yo ap fè tout wout sa a nan lespas, gen yon gwo lame ekspè sou Latè k ap travay san kanpe pou asire sekirite yo. Ann nou fè yon ti pale de yo. Pawòl sa a ki soti nan bouch Mary Lawrence, youn nan direktè vòl yo, di tout bagay. Sant kontwòl la fonksyone 24 sou 24, 7 jou sou 7. Sa vle di, toujou gen yon moun k ap veye, k ap analize done, k ap prè pou nenpòt sa ki ka rive. Jan yon òganizasyon ki trè klè, direktè vòl la, se li ki gran chèf la. Men pou evite konfizyon, se yon sèl moun ki rele Capcom ki gen dwa pale ak ekipaj la. Epi dèyè moun sa yo, gen plizyè douzèn enjenyè, chak moun se yon ekspè nan yon sistèm espesifik nan veso a. Oke, apre yo fin fè wonn Lalin nan, se la pati ki pi danjere nan misyon an kòmanse. Vwayaj retou a, epi sitou antre nan atmosfè Latè a. Menm jan ak ale a, retou a pran 4 jou tou. Se 4 jou kote yo dwe prepare yo pou dènye etap la ki pa gen parèy. Rantre nan atmosfè a ak yon vitès ou pa ka imajine. Yon lòt fwa ankò, tout bagay depann de yon sèl pous motè. Manèv sa a dwe pafè pou Orion ka antre nan atmosfè la nan bon ang lan, paske si ang lan twò panche, veso a ka boule. Si l pa panche ase, li ka rebondi sou atmosfè la tankou yon wòch ou voye sou dlo, epi pèdi nan lespas pou toutan. Tande sa, Orion frape atmosfè a ak yon vitès prèske 40 000 kilomèt alè. Frotman an chofe boukliye ki devan an pou li vin nan yon tanperati 2700 degre Celsius. Se prèske mwatye tanperati sifas solèy la. Apre sa, gwo parachit yo louvri pou ralanti kapsil la avan li tonbe dousman nan losyan Pasifik la. Bon, misyon sa, se plis pase yon vwayaj otou lalin. Li se yon etap ki vrèman, vrèman esansyèl pou fiti eksplorasyon espasyal la. Chak manèv, chak sistèm yo teste pandan Artemis 2 a, se yon leson pou pwochèn misyon an, Artemis 3. Paske pwochèn misyon sa a pral itilize menm teknoloji a pou finalman retounen moun sou sifas lalin nan. Epi fwa sa a, se pou yo rete. Epi avan sa, li pa rezève sèlman pou moun ki deja nan NASA. Gen anpil fason pou ou menm ou ka patisipe. Kit se nan konpetisyon pou elèv, estaj, ou sa menm yon karyè. Pòt la gran louvri pou pwochèn jenerasyon eksploratè yo. Artemis 2 pwouve nou ka fè bagay ki ekstrèmman difisil. Li teste teknoloji nou, men tou li teste kouraj nou ak dezi nou genyen pou nou dekouvri. Sa pouse nou poze tèt nou kesyon an: aprè lalin nan, kisa k ap tann nou? Ki pwochen gwo defi limanite pral releve?